Bonjou bonswa mes amours, jodi a mwen antre nan kay la avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi an kote ke mwen pral pale de 5 bagay ki enpòtan isit Brezil. Avan mwen kòmanse map di mèsi a tout moun ki abòne ak chanèl la e ki toujou pran pasyans pou gade videyo m yo. Premye bagay, lè w rive isit Brezil ou gen aksè pou fè pyès byen fasil, nan 6 mwa wap gen rezidans Brezil. Nou konnen byen se pa tout peyi ki bay aksè sa. Dezyèm bagay, ou gen aksè ak sante w gratis. Kòman lè w rive Brezil ou pral gen aksè ak sante w byen gratis? Lè ke ou fèk rive Brezil, ou pral nan yon sant sante ki pi pre lakay ou ak paspò w, y ap anrejistre non w sou sistèm nan, y ap ba w yon ti kat ki gen yon nimewo, ak ti kat sa a w ap kapab swiv lopital la gratis. Twazyèm bagay, ou gen aksè ak lekòl gratis. Ou menm ki fèk vin Brezil e ki nan wout pou vini Brezil, mwen konseye w ale nan yon kou pòtigè. W al nan yon kou pòtigè, ou p ap peye yon goud. Si w pa vle, ou gen dwa al lekòl nòmal, ou p ap peye yon goud. Katriyèm bagay, ak ti kat sa, eskize m timoun pou bri a. Katriyèm bagay, ak ti kat sa, se pa sèlman pou fè egzamen gratis, ni pou konsilte gratis, ak ti kat sa w ap resevwa medikaman yo gratis. Senkyèm bagay pou mwen mete fen nan videyo a, se yon konsèy pou jèn yo ki ap antre Brezil, sitou pou jèn fi yo ki ap antre Brezil. Ou menm ki se yon jèn fi, ou gen dwa te gen yon timoun deja, de timoun deja, oubyen ou poko gen timoun, avan ke ou tonbe ansent isit Brezil, mwen konseye w chèche yon travay pou w ap travay avan ke ou tonbe ansent. Pou ki rezon mwen ba w konsèy sa? Lè ke ou ap travay isit Brezil, ou tonbe ansent, premyèman, travay la p ap ka voye w ale paske se pandan w nan travay la ou ansent. E dezyèmman, li yon avantaj pou ou. Kòman li se yon avantaj? Lè ke ou ansent, lè w gen 8 mwa, ou pral chita lakay ou pou tann lòt mwa pou akouche. Aprè ou fin akouche timoun sa, yo pral ba ou 4 mwa oubyen 6 mwa pou chita okipe bebe a. Pandan 4 mwa sa, oubyen 6 mwa sa, sa depan konbyen mwa yo ba ou, w ap toujou resevwa salè w menm jan. Menm jan w te konn resevwa salè w, w ap toujou resevwa salè w menm jan. Poukisa mwen di li se yon avantaj? Si ou menm ou gentan gen yon timoun, ou gentan gen 2 timoun, ou p ap travay Brezil, ou tonbe ansent, w ap wè li difisil. E si timoun yo pa menm isit menm, w ap wè li difisil, w ap wè Brezil difisil. Se pou rezon sa mwen mande nou, l ap plis enpòtan lè ke w ap travay avan ke ou tonbe ansent. Se la mwen mete fen nan videyo a. Ou menm ki t ap gade videyo a, pa bliye abòne ak chanèl la, kite yon kòmantè pou di m nan 5 konsèy sa yo, nan 5 bagay sa yo ki vrèman enpòtan Brezil la, kisa ou plis renmen e nan senkyèm nan ki se yon konsèy, si w renmen l, kite yon kòmantè pou di m si w renmen l avèk si w pa renmen l. Pa bliye abòne avèk chanèl la jan m toujou di nou an. Pa bliye abòne pou fè pati fanmi an, kite yon kòmantè, like videyo m yo e pataje avèk yon zanmi ou konnen k ap gade videyo a, pataje, pa fè neglijans lè w vin gade videyo sa, pa kenbe l pou ou menm sèl, pataje l avèk yon lòt moun pou l kapab tande videyo a. N ap wè nan yon lòt videyo kote ke m ap pote lòt bagay.